Kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou? Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Men avan menm mwen rantre nan videyo sa, mwen vle di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne sou chanèl la e mèsi a ou menm ki pral fè pati de chanèl la. Videyo jodi a mwen pral pale nou de pyè nan ren, kèlke bagay ke nou pat konnen de pyè nan ren. An tou premye lye, m ap kòmanse, kisa ki pyè nan ren an? Pyè nan ren an se yon pakèt ti bagay di, an fòm wòch ki fòme nan ren an, e pafwa yo konn pwovoke anpil doulè. Kisa ki koz jan de ti pyè sa yo? Se lè sèl minero yo avèk asid yo twò konsantre nan pipi a e yo vin devlope yon pakèt ti bagay di an fòm wòch, se sa ki rele pyè nan ren. Ki koz maladi sa? Pafwa li koz, li se yon koz jene, li konn yon koz jenetik. Pafwa ou te ka gen yon gran paran ki te fè li, epi ou menm, malgre ou pran tout sa ou te gen pou pran, oubyen ou bwè anpil dlo, ou manje jan ou ta sipoze manje, e ou vin genyen l. Pafwa tou, li konn vini pa rapò avèk yon enfeksyon. Pafwa tou, se sa ke nou konsome yo, lè yo twò konsantre, yo vin devlope jan de maladi sa yo. Kisa ki ka fè ou konnen ke ou genyen pyè nan ren? Se lè ou gen yon fòt doulè rapid nan bò do ou, tankou n ap gade mesye sa nou ap gade la ki kenbe de bò do l lan. Doulè sa li vin entans. Se lè tou ou wè prezans pipi, ou wè prezans san nan pipi a. Se lè tou, dèfwa pipi a konn tèlman jòn, li konn, ou konn ap gade l tankou ou ka wè prezans li tankou se san nan pipi a. Nan ka sa, li trè danjre, ou ta sipoze ale lopital. Kèlke bagay ou dwe evite si ou konnen ke ou gen pyè nan ren. Ou sipoze evite chokola, kakawo, nwa, nwasèt, zanmann, bètrav, epina, fig, vitamin C yo, bagay fri, pòmdetè, ariko, yogout, abriko, kantaloup, rezen, prin, kalalou, epi potato chip yo. Guys, nou sipoze evite bagay fri, fritay yo, sitou pou lwil yo. Li konseye pou nou itilize pi bon lwil ki se lwil oliv yo. An ka de doulè sa yo lè ou gen pyè nan ren, ou ka pran kèk anti-enflamatwa, men se sa yo ki non steroidyen yo, tankou naproxen, ibuprofen, diclofenac, epi naproxen, eksetera. Epi tou, ou ka pran anti-antaljik yo, tankou idwomòfòn, mòfin. Kèk manje, kèk aliman ki bon pou ren an, ki se vyann volay, pwason, sereyal, avwàn, pwodui letye yo, ariko, lantiy, bwason ki genyen kafeyin yo. Tankou ou ka pran Coca-Cola si ou vle tou. Pi gwo pwazon ou ka konnen ki ka egziste, mes amours, pou ren an, lè ou genyen kalkil reno, kalkil renal, padon, se alkowòl. Depi ou deja konnen ou genyen kalkil renal, ou sipoze evite alkowòl, mes amours, ou sipoze evite alkowòl paske se pi gwo danje ki te ka egziste pou ou lè ou genyen pyè nan ren. Kòman ou ka ede ren an fonksyone byen? Pou m ede ren mwen fonksyone byen, ou sipoze bwè anpil dlo. Pa jou, ou ta sipoze pran yon 1.5 lit dlo pa jou. Ou pa sipoze fimen. Ou sipoze manje byen. Tankou ti salad ou, sa yo ou pa sipoze negosye sa yo, ou sipoze enjoy ti salad ou, ti tomat ou, bagay sa yo ou pa sipoze kite yo, ti chou, bagay sa yo. Ou sipoze byen manje ti bagay sa yo. E evite anpil sèl, mes amours, nan manje nou ap manje yo, fè si ke nou diminye nan sèl yo. Fè si ke nou diminye nan sèl yo. Epi evite anpil sik. Si ou ta bwè yon ji, tan ke ou bwè l tou konsantre avèk tout sik yo voye l la, ou ka mete yon ti dlo nan li pou diminye sik la nan li. Kounye a, mes amours, mwen pral di nou kèk bagay natirèl. Yo gen anpil bagay natirèl ou ka fè pou ede w pipi anpil, pou ede w elimine anpil pou ke ti wòch sa yo ka soti kote yo stuck la. Pase kote yo kole a, mes amours, yo anpeche, yo vin sèvi yon barikad nan mitan. W ap gade l nan foto a, ou ka wè sa. So, ou bezwen bwè anpil dlo, anpil bagay likid pou ka ede w avèk ti wòch sa yo pou yo ka soti. Gen bagay natirèl nou ka fè ki ka ede nou pipi anpil, tankou ou ka pran yon branch seleri, ou ka pran li epi ou pran yon pòm vèt, ou lave, ou lave, ou byen lave, epi si ou genyen blendè, ou mete li nan blendè a avèk yon vè dlo, epi ou blende li, ou ka bwè li, sa ap ede ou anpil, l ap fè ou ale pipi anpil pi souvan, e konsa tou ou ka jwenn yon ti solisyon. Konsa tou, ou ka pran sa ki rele pèsi a, ou ka pran pèsi ou mete yon dlo byen bouyi pou yon 15 a 20 minit, epi ou ka lave pèsi a. Byen lave, fòk nou byen lave yo, mes amours, pou retire mikwòb, paske nou konnen, menm si yo te soti nan jaden nou, nou konnen valè mikwòb ki gen nan sa, fòk nou byen lave yo. E ou byen lave pèsi sa, mes amours, epi ou mete li nan dlo sa pou yon 10 minit, epi ou bwè li, sa tou ap ede ou pipi anpil. Twazyèm bagay ke ou ka fè, ou ka pran yon ponyen fèy bazilik, ou lave l byen lave, epi ou mete l nan yon bòl, epi ou bouyi yon dlo, ou bouyi 2 lit dlo pou yon 10 a 15 minit, epi ou kite l byen bouyi, ou vide l sou fèy sa, epi ou kouvri l. Ou kouvri l pandan yon 10 minit, apre ou bwè l tou kèd, sa tou ap ede ou pipi anpil. Katriyèm bagay, mwen menm m konn itilize sa lè m ap fè spò. Le maten avèk le swa, m konn pran yon vè dlo, m mete 2 kiyè apple vinegar nan li, m bwè yo, sa konn ede m lè m ap fè spò. Se konsa tou li enpòtan nan ka pyè nan ren. Si ou pran yon vè dlo, ou mete li kèd nan microwave, epi ou mete 2 kiyè apple vinegar nan li, sa ap ede ou pipi anpil, sa ap ede ou jwenn yon solisyon avèk maladi sa. Mes amours, se tout ti konsèy sa yo mwen te pote pou nou an ka de calcul rénal. Mwen swete nou mete yo an aplikasyon, mes amours, paske zòrèy pa konn fèt pou twò long. M swete nou mete yo an aplikasyon. Si toutfwa nou gen yon fanmi oubyen yon zanmi ki fè maladi a, nou akonseye li gade videyo a, akonseye l, a pran sa m di yo e a ede l fè yo tou afen ke l a jwenn yon solisyon. Mwen swete nou te enjoy ti moman ansanm avèk mwen. Mwen kontan te pase ti tan sa ansanm avèk nou. M ap retounen yon lòt fwa pou yon videyo. Ou menm ki poko abòne sou chanèl la, m ap mande w pa neglije fè sa mes amours, ou p ap regrèt paske chanèl sa, sou chanèl sa w ap jwenn tout bagay ki ka enpòtan tankou sante, relasyon e lòt bagay ankò tankou prank, bagay sa yo ap vini aprè. W ap jwenn tout bagay sa yo. Mwen swete nou te enjoy ti moman ansanm avèk mwen. M ap tounen yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Se te zanmi pa nou Sherline. Bye bye tout moun. Mwah.